Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Se atis pa nou an, Kadilak, epi. Ou konn kiyès ki la? Bedjine! Salut tout fanatik Bedjine e m ap tou pwofite swete tout moun bòn ane e m swete nou siksè, sante, pwosperite, lonjevite. Donk jodi a nou vle adrese ak tout pwomotè k ap fè pwogram yo yon mesaj. E deja ankò yon fwa, n di tout moun bòn ane, bon konba. E mesaj la se pou tout pwomotè yo k ap fè pwogram yo. Pwomotè yo, lè n ap fè pwogram yo, make sure nou pran yon espas ki ka pran 3000 moun. E lè n pran yon espas ki ka pran 1500, 2000 moun, li pa bon pou Kadilak avèk Bedjine. Poukisa? Paske e moun yo konn pa jwenn espas, se sou stage la yo vin kanpe. E lè sa nou bezwen pèfòme, nou pa kapab. E nou konn ap eseye fè moun yo desann stage la pou y al anba, pa gen plas anba. Ou konprann? E pafwa lè n ap jwe, yon pakèt moun, 100 a 200 moun kanpe sou yon stage, li pa bon pou nou. E sa vin rann ke pèp la vin pa konprann, y ap kritike, y ap di lè n ap jwe pil moun dèyè nou, ou konprann? Men pafwa, oblije jwe pou nou satisfè popilasyon an, yo deplase pou Bedjine, pou Kadilak. Men pwomotè yo, silvouplè, m priye nou an gras, lè n ap fè pwogram yo, pou pi piti, fòk kote a pran 3000 moun. E sitou an pwovens yo. E lè nou vini, gon pakèt près, moun pa jwenn espas anba, yo oblije monte sou stage la. Lè sa nou konn ap jwe 100 moun, 200 moun sou stage la n ap pèfòme e nou oblije jwe pou nou jere sitiyasyon. E anpil fwa, gen moun ki konn endispoze nan foul la, moun ki gen pwoblèm sante, silvouplè pwomotè yo, aranje sa. Paske lè djaz la jwe yon kote, sitou an pwovens, nou deplase moun yo anpil, anpil, anpil. Ann jere sa pou kapab jere ekip Kadilak la, pou jere sante moun yo e pou nou jere. Konsa, n ap fasilite moun yo pase yon bon moman avèk nou, san yo pa gen kè kase, san yo pa fraktire, san pa gen okenn pwoblèm. Mèsi ak tout fanatik, m renmen nou anpil. Ok pwomotè yo, m renmen nou anpil. Bon bagay. Moun, fanatik.